Chè entènot, telespektatè ki ap swiv emisyon ADN TV Show, nou twouve nou isi nan Wanament, kote ke nou konnen sa gen plizyè semèn, genyen yon travay peyizan yo ki twouve nan, sitou nan plèn Maribawo, ebyen, kòmanse, se yon travay ke ansyen prezidan Jovenel Moïse li te kòmanse pou te kapab jwenn yon priz pou peyizan jwenn dlo pou kapab awoze jaden yo, ebyen, travay sa a ki soulve ki kolè Luis Abinader, ebyen, ki mande a Leta ayisyen pou fè kanpe travay sa. Men nou wè pèp la di adelante, y ap kontinye san kanpe. Ebyen, nou genyen mesye Bsap yo, e se sa nou tande nan temwanyaj popilasyon an, se yon pèp ki trè rekonesan, ki ap di se sèl mesye Bsap yo ki kanpe, nou gen responsab la ansanm avè nou. Nou pral fè yon ti pale ansanm avè l, n ap di l bonjou sou ADN TV Show. Bonjou ADN TV, nou kontan pou nou kapab pale ansanm avèk ou maten an, si yo plezi. E kòman nou wè travay sa, kòm nou menm nou la, e sitou nou bay tout tan nou, lajounen tankou lanui, pou ke nou sekirize popilasyon an, e jan yo temwanye l lan, jodi a ki sa n ta bay kòm mesaj a popilasyon sa ki fè nou kredi, paske yo di yo pa twouve sa lakay ni PNH, ni fòs lame Dayiti, ke nou konnen, konstitisyon konnen, nou se yon fòs ke ministè anviwònman yo menm yo te, yo vin avè l pou nou te kapab jere, pwoteje yo. Men jodi a la nou gon travay ki vrèman pa gen parèy nou ap fè. Jodi a kisa nou ka bay, nou ka di a popilasyon de travay sa n ap bay isi an? Nou kontan, men jiskavan, n ap salye lemond antye, n ap salye laprès pale, ekrit e televize, e nan moman kote n ap pale la. Donk, nou menm, antanke BSAP, ki se Brigade de Sécurité des Aires Protégées, nou prezan nan espas sa a, se pa nan moman kote kanal la, li menm dirèkteman ke popilasyon an fokis sou kanal la, men nou te deja genyen yon biwo kote nou te deja ap travay maten, midi, oswa ladann. Ebyen, pandan popilasyon an yo menm, yo deside pou yo kapab kreze kanal la, pou yo kapab pran priz sa pou al awoze plèn Maribawo, ebyen, nan sans sa a, nou menm nou la pou nou kapab travay an fòt kolaborasyon ansanm avèk popilasyon wanamentèz la. Donk, nou santi nou kontan difè ke maten an, nou vin pran entèvyou sa. E pa rapò a lapolis, yo pase, yo vizite nou. Lè yo vini, yo mande nou kòman sa ye, nou pale ansanm avèk yo. Donk, nou pa gen kras pwoblèm ansanm avèk lapolis, Polifwan, IDMO, paske yo toujou rann nou vizit. Men la sèl choz, yo pa rete jan nou menm nou rete a, paske la se fyèf nou, nou toujou la maten, midi, oswa. Men nou pa gen pwoblèm ansanm avèk yo, nou travay an fòt kolaborasyon, paske yo pase, yo vizite nou, yo mande nou kòman sa ye. Ok, e nou konnen oparavan li pa t osi fasil, sitou travay BSAP t ap fè, gen anpil moun nan popilasyon an ki te toujou ap kritike travay n ap fè. Men jounen jodi a la, nou wè bagay la, done yo chanje, nou wè se bravo y ap bat pou nou, kòman nou resevwa sa a? Pa bliye wòch la bòs mason an te voye jete a. Ebyen wòch sa a, li vin yon wòch ki vin endispansab anndan mezon ke y ap konstwi a. Alò, sa peut arriver, yè yo pa t konprann travay ke BSAP t ap fè a, men jodi a si yo konprann li, ayibobo, nou kontan pou sa, ebyen n ap kontinye travay, paske nou se fyète anviwònman. Anviwònman se nou, nou se anviwònman. N ap kontinye batay pou anviwònman. E popilasyon ayisyèn nan, osi byen ke la dyaspora, yo mèt kontinye konte sou ajan BSAP yo, n ap kontinye travay ansanm avèk popilasyon an, e batay sa a, nou menm, nou p ap vann batay pèp ayisyen. Antanke Desalin, nou se pitit Desalin, nou gen san Desalin k ap koule nan venn nou, ebyen nou p ap vann batay pèp la. E konsènan toujou kesyon pou BSAP, e kòm kòlèg la sot soulve kesyon de BSAP la, e yè nou te wè ke yon delegasyon, yon ranfò e di kote de BSAP, ajan BSAP yo te soti di kote de Kap Ayisyen, te vin pote soutyen yo, sipò yo nan fason yo kapab a BSAP Wanament lan. E kòman ke nou menm nou akeyi sa e kòman ke nou menm nou wè sa? Se toutafè enpòtan. La Repiblik Dominikèn ki dèyè do m nan la a, y ap ranfòse yo au fur et à mesure, lè yo santi yo an dekadans, poukwa pa nou menm BSAP, ebyen si nou wè y ap ranfòse lakay yo, ebyen nou menm tou n ap ranfòse lakay nou pou yo wè nou pa timoun ki ret avè yo. Santi yon kontantman lakay ou jodi an, sa ki esplike kontantman sa a? Bon, kontantman an se kisa l ye? Popilasyon an avè nou, nou avè popilasyon an, se nòmal pou n kontan. Ok, e ann di, jodi a si n ta konpare nou menm kòm ajan BSAP, la nou konnen ki pa menm touche, e pa gon bidjè ki vin pou nou, e ki pa gen de materyèl lè n ap gade lame dominikèn nan. Jodi a, èske sa pa entimide nou lòske nou wè prezans mesye lame dominikèn? Bon, sa pa bay nou, sa bay nou pwoblèm wi. Paske yo menm yo gen gwo zam nan men yo, nou menm nou pa gen gwo zam nan men nou. Donk sa, se yon preyokipasyon li ye pou nou. Men, sa pa ka anpeche nou kanpe pou nou defann teritwa Desalin nan. Antanke Ayisyen, menm lè ke yo gen gwo zam nan men yo, menm lè ke se avèk de men nou, n ap kanpe. Pa bliye nou se Ayisyen. Pa bliye nou se Ayisyen. Avèk de men nou, nou ka batay. Nou te fè 1804, nou ka fè l 2023. Pa bliye nou se Ayisyen. Ou konprann, ou gran timoun. Sa vle di, ou vle di m batay ki te fèt nan Bwa Kayiman kote esklav yo avèk ki pa t menm gen yon jilèt e avèk estrateji yo ta pral pran zam pi gwo lame dè lò, lame napoleyèn nan, sa vle di m batay sa enposib ankò? Bon, si depi yo vle avanse, se pa pou sa nou menm nou pral desann lèbwa non. Nou p ap desann lèbwa non, antanke pitit Desalin. Et la parole célèbre de Toussaint Louverture te di, En me renversant, on a rebâti à Saint-Domingue le tronc d'arbre de la liberté des Noirs. Il repoussera pas ses racines parce qu'elles sont profondes et nombreuses. Tiye tout BSAP ki la, ap gen 10 000 ti BSAP ki leve. Tiye tout popilasyon ayisyèn nan ki la, enben tout ti piti yo, enben yo menm yo pral soulve, yo pral leve kanpe ankò. Enben kisa w pral fè la? Dènye kesyon ADN TV ap poze, Duplan. E jodi a nou depi yè, e ta te gen yon delegasyon ayisyèn ki te gen pou ale an Repiblik Dominikèn pou t al nan rankont avèk responsab dominiken yo. Men si tout lè fwa nou konnen nou sou titèl ministè de lanviwònman, e chèf yerachi nou ta di nou bon, e ba sa vag, paske e selon sa ki sòti, bon, jan yo ta pran presyon pou yo di bon, e y ap ba sa vag, fòk nou ta retire kò nou. Ki desizyon n ap pran nan sans sa? Yon papa oubyen yon manman ki gen yon pakèt timoun sou responsablite l pou ba yo manje, pou ba yo bwè. Si timoun sa yo a santi yo grangou, ebyen yo deside yo menm pou yo chèche manje yo dan dè bòn kondisyon pou yo kapab manje, paske ou menm ki papa, ou pa gen manje pou ba yo, m pa kwè ou t ap vin kanpe anfas popilasyon sa a pou ta va vin di kanpe kanal sa a non. Si ou ta va vin kanpe anfas pèp sa a pou ta va di kanpe kanal sa a, ebyen ou menm se yon papa ki irèsponsab e ou pa diy pou ta papa. Gen yon kesyon enpòtan nou ta vle soulve konsènan de gen anpil dyaspora epi anpil lòt moun tou ki nan zòn avwazinant yo, Wanament, Kap Ayisyen, oubyen an Ayiti nan nenpòt kote, depatman, ki ta vle bay yon sipò, non sèlman pou travay la kontinye, epi tou yon sipò dirèk a BSAP, e swa finansye, oubyen yon sipò swa yon lòt fason materyèl, e kòman ke yo menm yo kapab fè sa? Nan non direktè depatmantal la, pa bliye mwen menm se enspektè depatmantal. Nan non direktè depatmantal la, asavwa Samson Camiel ki se direktè nou, nou renmen l anpil, se li menm ki responsab pou le département du Nord-Est, ebyen m ap bay nimewo kont direktè. Ok, e depi gon bagay ki tonbe, ebyen nou kwè ke se pou BSAP. M ap bay nimewo kont la, men mwen menm m pa ka bay nimewo kont pèsonèl mwen. Ebyen ok, sa son rapò, sa son kaye rapò ke m gen nan men m, kaye de prezans pou nou gen tout bagay. Ebyen m ap bay nimewo kont direktè a ki se Samson Camiel. Nimewo kont Samson Camiel se 560, m kwè se Sogebank. Unibank. Unibank. 560 tirè 2516 tirè 2916 tirè 72 04. Je le répète, 560 2516 2916 72 04. Se Samson Camiel. Nenpòt moun ki ta vle fè yon òf a BSAP, paske nou pa ekipe, nou pa gen materyèl, nou pa gen vwa de deplasman, ebyen si yo wè se nesesè, e si nou te gen vwa de deplasman, pa egzanp motosiklèt, machin pou nou te kab deplase, ebyen nou t ap fè anpil bagay pou popilasyon ayisyèn nan. Donk si yo vle ede nou, donk nimewo kont sa disponib. Mèsi. Nou pa gen nimewo telefòn, yon nimewo telefòn, MonCash ou sa, paske gen moun sa ka rive, se pa MonCash oubyen Natcash, oubyen rele nou. M ap bay nimewo telefòn direktè. Nimewo telefòn direktè. Nimewo telefòn direktè a, se li m ap chache pou nou. Wi, e si an n ap swiv li an, chè entènot, a di nou ankò twouve nou la nan, ann di prèske yon fwontyè ki separe Ayiti e Repiblik Dominikèn, sa di si n ap gade bò goch nou, n ap wè se Ayisyen kote yo mobilize, bòs k ap travay, e bò dwat nou, n ap wè se gwad dominiken yo ki kanpe, ki sanse ap jere tèritwa yo, men nou konnen se pa gras jan popilasyon temwanye l lan, mesye Bsap yo, petèt yo t ap gentan rantre pa lafòs jan y abitye fè sa, pou te kapab anvayi popilasyon, ebyen popilasyon li rekonesan vè travay ke mesye Bsap yo ap fè sitou nan Wanament, zòn fwontalyè an, ebyen popilasyon li remèsye. Nou pral gen, yo pral pataje nimewo yon moun ki ta renmen fè yon don nenpòt jan pou ankouraje travay lan, yo pral bay yo yon nimewo pou yo kapab bay pou. Alò, ann pèmèt yo bay nimewo sila. Nimewo telefòn swivi de nimewo kont lan, ki se telefòn an direktè a, se 40 88 68 57. 40 88 68 57. Se nimewo telefòn direktè depatmantal la. Si yon moun bezwen rantre an kontak ansanm avèk li, ou kapab rele l epi fè sa w kapab fè a. Mèsi anpil. Ebyen mèsi, se te ADN TV Show e ki te ansanm avè nou. Nou kontan pou nou te kapab reyalize entèvyou sa ansanm avè nou. Se mwen menm ki ta dwe remèsye nou. Mèsi.